Gwo bonjou, bonswa pou nou tout, sa pral depann de lè ke ou pral gade videyo sa. N ap toujou raple w sou chèn pa w la ki se Wout Konesans se Richès Enfo. Alò nou patisipe nan plizyè gwoup WhatsApp, espesyalman nou wè kòman anpil moun ap plenyen, telefòn yo pa gen kapasite, twòp mesaj, twòp videyo, twòp imaj. Ebyen byen rapid, ou wè nou pap menm mande w pataje, kòmante bagay sa yo. Nou pral montre w kòman ke ou kapab rive stope videyo, imaj yo voye nan gwoup yo pou yo pa gen aksè pou yo rantre nan galeri telefòn nan. Y ap rete sèlman sou gwoup la. Ou konprann? Kidonk, sa li pap anpeche telefòn nou li menm li plen. Dèfwa telefòn nou pa menm gen anpil espas. Twòp pale anpil, ann al gade. Pa egzanp, nou antre la nan WhatsApp. Sa se yon gwoup. N ap rantre nan gwoup lan. Lè w ap klike la anlè a. Ok. Kounye a la, w ap fè yon ti desann. W ap vini la nan visibilidade, m kwè pa w la la vizibilite. Ok. Ok. E la, si telefòn ou an fransè, w ap jwenn ni non. W ap jwenn ni wi. La, m kwè la pe e media. Ok. Kisa w ap fè? W ap retire li si w jwenn ni la oubyen si w jwenn ni sou mitan, w ap retire l, w ap mete l nan dènye a. Yn fwa ke ou fè sa, tout sa yo ke moun nan yo voye sou gwoup lan, tout imaj yo voye sou gwoup lan, kounye a yo p ap gen aksè pou yo kapab ale sou galeri telefòn nan. Y ap rete sèlman nan WhatsApp la. Ok? Epi, yn fwa ke m pral montre w, ou wè, men tout la. Ok? Yn fwa ke ou menm ou ta vle libere gwoup sa tou, ou kapab siprime tout mesaj sa yo an kou. Ou sèlman vini la, ou peze plis. Ok, ann tounen, ou vini nan 3 ti pwen sa, ou peze plis. Wè, ou peze plis, pou l aparèt plis. Epi, w ap vini la, wè la, limpar conversa. Ok, kounye a la, y ap di w pou kapab netwaye. Depi w peze sa, tout mesaj ki sou gwoup la, tout ap, tout siprime. Ann gade pou nou wè. Wè li? Tounen a 0. Ebyen, si w te renmen videyo a, ou pral wè èske ou ka pataje, èske ou ka kòmante, tout sa. Tchaw, a la.